Shalom, shalom, frè m, sè m, Bondye beni w. Gras e pè Bondye avè w. Mwen pase la byen vit pou m quickly, byen vit fè yon ti pale sou sa jodi a ye nan peyi Amerika avèk kèk lòt kote tankou Scotland, Irish people, yo selebre, petèt anpil lòt peyi tou, selebre sa yo rele Halloween. Halloween, yo eksplike ke se yon koutim ki soti nan Celtic, moun Celtic yo, ki soti nan lòt tè, ki te konn selebre sa k rele festival Samhain, Samhain, S-A-M-H-A-I-N. Epi nan festival sa, yo selebre la fin de l'été. La fin de l'été epi sezon rekòlt. So, yo te konn fè yon festival, sa fè yo mete estati, bagay scarecrow, yo konn ap mete nan lè y ap pase bò jaden, e m pa sonje kòman yo rele yo an Ayiti, but estati yo konn mete pou fè bèt kouri. So nou wè yo itilize yo bò isit tou, nan epòk Halloween nan, se te pou sezon rekòlt, e yo te konn fè festival sa. Men li pa t janm rele Halloween anvan. E au cours des années, moun katolik yo te vin antre, e Pòp Grégory III te vin gen yon, bay yon jou, premye novanm, li te bay non, li te ba l pote non Hallows, All Hallows Day. So nan All Hallows Day, Eve Day, yo te konn fè selebrasyon sa yo. So se konsa yo vin chanje non, yo rele l Halloween. Au cours des années, ou konnen bagay chanje. Epi tou, nan Halloween nan, yo te konn selebre espri mò yo, yo panse nan 31 oktòb, espri mò yo vin retounen sou latè. So, son bann meli melo ki pa gen anyen de kretyen ladan li. Mwen vini byen vit pou m di, anpil moun ki gen timoun yo k al lekòl, yo ba yo candy Halloween, yo fè yo mete kostim nan 31 oktòb, moun yo mete kostim pa al pase devan kay moun, trick or treat, trick or treat. Se tout sa yo se ansyen kostim, ansyen koutim ki vin antre nan peyi a, ki soti nan lòt tè, lòt nasyon, epi yo vin blend avèk koutim peyi a. Epi anpil moun ki gen kretyen, ki menm legliz yo, w ap pase devan yo, ou wè yo mete siy, yo pa rele l trick or treat, non, yo rele l trunk or treat. But yo toujou pataje espri a avè yo. Sa pa pou kretyen. Kretyen, 31 oktòb, se pran Bib ou, ale legliz, lapriyè. Tout vye espri yo ke moun yo panse ki ap vini sou latè yo pou priye dèyè yo. Pa pèmèt pitit ou patisipe nan bagay sa, ou menm pa patisipe ladan. Gen moun ki konn pran tan yo di pral achte bèl kostim pou yo abiye, epi pou yo ale nan trick or treat. Sa pa pou kretyen, sa pa pou kretyen. Pran Bib nou, montre timoun yo lapriyè, kouvri yo anba le sang de Jésus nan epòk sa. Epi mete nan tèt ou ke anpil bagay k ap pase deyò a, moun yo pran l, yo fè l cool, y al nan party, y al danse, epi moun legliz pran ladan l tou, se gwo erè. So, ouvri zye nou, pran Bib nou, fè rechèch pou nou wè kisa verite a ye. Bon, gen yon mesye k ap eksplike ke li te yon ex satanis, li te konn fè, te konn adore Satan. Epi lè pou li al atake yon moun, fò li mande siperyè li yo, fò li mande sipèvizè li yo pèmisyon, e pou l nan sans pa yo beni moun nan. Se tèm sa yo itilize wi, men se modi, kòmsi pou yo gen aksè a moun nan. Epi kounye a, lè l ap pase devan kèk kay, l al mande sipèvizè l yo lòd, oubyen l al mande yo pèmisyon pou li atake moun sa, oubyen pou lage malediksyon, oubyen whatever, curse sou moun nan. Epi sipèvizè l yo di l, oh non, ou pa bezwen sa paske yo deja ba w pèmisyon. Tout sa ki genyen vye desen, vye dekorasyon Halloween, tout pumpkin sa yo ki ap abiye yo, ki gen espri Halloween nan, kòmsi nan yo, yo tou ba w pèmisyon, ou pa bezwen pèmisyon nan men yo, ou gen aksè a yo menm, yo gentan ba w aksè sa. Alò, san nou pa konnen, nou bay ènmi an aksè anpil fwa a lavi nou. Se pou nou fè atansyon, fè rechèch, mande Bondye eklere nou. pou nou kapab konnen kijan pou nou konpòte nou ak kijan pou nou pa konpòte nou kòm kretyen. San w pa konnen wi, ou ka bay aksè. Alò fè atansyon. A kesyon al abiye, al fè foto a pumpkin, al degize, al mache. Non, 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 sa pa pou kretyen. Sa pa pou pitit ou, sa pa pou ou. O non de Jezi. Si ou tonbe sou videyo sa a tou, ou poko fè lapè ak Kris, ou poko gen Jezi nan lavi w. Ebyen, moman an pwopis wi, paske jou yo make lapli. Si ou panse li nòmal pou ap selebre Halloween, pou ap fete fèt mò, ou nan lerè. Paske il n'y a pas de salut en aucun autre nom que dans le nom de Jésus. Tout moun ta renmen pou y al nan syèl. Pa gen moun ki ta renmen al nan lanfè non. Menm lè w wè yo pa vle swiv Jezi e aksepte Jezi, yo pa ta renmen al nan lanfè. Enben, pou evite lanfè, aksepte Jezi. Debarase w de tout ansyen koutim. A sispann selebre Halloween. Sispann pèmèt pitit ou selebre Halloween. Epi, anbrase Jezi. Remèt li lavi w. Epi w a wè chanjman li va pote nan lavi w. W ap wè diferans lan antre lè w t ap viv deyò avèk lè w fin aksepte Jezi. Soyez encouragés. Ankouraje tèt ou. Se vre plezi a gen dwa bon. Anvi degize pou al fè foto, pou al poste sou medya sosyo, rezo sosyo. Se yon ti plezi ki dire yon ti tan. Paske pa gen moun ki konn ki lè twonpèt la ap sone. Depi twonpèt la sone la, e ou pa t gentan ranje zafè w, ou aksepte Jezi, enben ou tou la. Ou tou la. Pa gen syèl non. So aksepte Jezi. Si ou tou nan, si ou nan legliz tou, ou te konn ap selebre Halloween, e voye moun al gade pou ou, fete fèt mò, yon pye anndan, yon pye deyò, ranje pye w, ranje pye w. Kris pa vle sa. Bib la fè nou konnen ke Bondye nou an se yon Bondye ki jalou. Li vle pou tout moun k ap sèvi l, sèvi li tout bon, an espri e an verite. Pou pa gen yon lòt dye, pou pa gen okenn idòl, pou pa gen okenn vye koutim, vye tradisyon ke w ap swiv ki vin antrave nanm ou. Ankouraje, ankouraje. Debarase w de tout vye bagay, vye estati, vye kostim, vye bagay trick or treat, tout vye bagay ki pa nan volonte Bondye. Ou kapab mache sur le vrai chemin. Bondye beni w. Shalom, shalom.